Tout atis, tout atis lan etchenmay, yo toujou mete lan tèt yo se USA pou vini. E pandan se tan, se lan USA karyè w pral gen yon gwo baryè devan l, pral gen yon gwo kadna, pral gen yon gwo kle, pral gen yon pakèt kesyon pou reponn. Paske se pa menm sosyete. La, si nèg la gen responsabilite oubyen si l vin gen responsabilite oubyen si l vini ak tout responsabilite l, li pa ka rete pou l baze sou mizik. Eske si mizik lan pa ka stream. Travay li vin travay la, fò l travay. Si mizik lan pa ka, talè, si mizik lan pa ka stream, si mizik lan pa ka afiche, kisa w vle l fè? Ou vle l monte sou entènèt la ap mande? Se avèk plezi pou vin tande Blaze-One kap pale kòman vi atis yo ye nan peyi Etazini. Bagay yo pa dous ditou. An Ayiti yo atis, men nan peyi Etazini pa gen atis. Tout nèg al bourike, tout nèg al travay. Ebyen se de sa Blaze-One pral esplike nou yon pakèt bagay. Jis avan m kòmanse videyo sa, sa kap fèt kòman nou ye? Nou konn vwa deja ki se Ti Blan Brezil. Tanpri pran videyo sa pou mwen lage l nan plizyè gwoup. Nou kapab wè nan entwo videyo a, Blaze-One kap pale. E l te menm arive site non Rutshelle menm. E l pral di nou pou ki rezon ke li site non Rutshelle. Blaze-One kap pale kote ke nou te gen anpil atis jounen jodi an ki kite Ayiti, ki chwazi ale Etazini. Nou gen Biggy Style, Baky, Trouble, anpil lòt ankò ki chwazi kite Ayiti y al viv nan peyi Etazini. Ebyen Blaze-One di konsa, pafwa atis sa yo konn fin rive mizik pa ka ba yo kòb pou l ta ba yo pou yo kapab reponn ak bezwen yo nan peyi Etazini. Tèlman vi a pa reponn pou yo jan pou l ta reponn yo paske yo pa gen tan. Yo gen responsablite madanm pitit sou kont yo. Kote nèg la pral pèdi tan swadizan ke pou l di konsa ke pou l ap fè mizik. Konbyen kòb mizik la pral ba li? Pandansetan l gen lòt aktivite pou l ap jere. Ebyen, Blaze-One pral esplike w plis bagay. Ebyen, se nan kondisyon sa tou, Mechanste sanse mouri. Afè bagay depi w pa Etazini w pa atis sa. Nou konnen Mechanste te chwazi riske pou l te kapab pran bato pou l te kapab ale Etazini. Jiska mentnan nou pa gon nouvèl ki pati pou nou pou yo di eske Mechanste vivan oubyen eske l mouri. Jiska mentnan tout moun rete silans y ap rete tann Ti Mech. Ebyen guys, Nou kapab tande nan intro video a kòman Blaze-One tap pale anpil detay kòman vi atis yo ye nan peyi Etazini, vin tande plis detay avèk Blaze-One. Tanpri, pran video sa, lage l nan plizyè gwoup pou mwen. Pa bliye abone avèk paj sa pou pa rate nouvèl lòt video map lage sou li. Dakò? Sonje banm on like, pataje l pou mwen. Ti Blan. Bon, anpil fwa sa w pa konnen pi gran pase w, bon m pa pral opine sou sa. Blaze, e fatige l fatige l Blaze. Si li moun kote l ta pote ti kòb li Blaze. Nan pwogram li. M pa ka di l konsa paske lè misye te Ayiti, lè misye te nan NGS, misye pa t sèlman te konn viv de mizik. Misye se yon atis pent avan, fò w te wè sa. Non, m konnen. Tande, tande, misye te yon atis pent. Misye se nèg ki te konn toujou ap make tablo nan jimnazyòm bay Periclès, si w te konn fè zòn sa yo, jimnazyòm Vensan, sou Pòtay. Sa vle di misye se yon nèg ki te konn ap travay. M pa vle nou konprann. Se youn nan pi gwo pwoblèm, moun nan toujou panse depi w se atis ou oblije pa travay. Non, fò w travay, Blaze. Fò w travay pou w Ou ka atis ou travay nan domèn ou. Yeah. Se swa w travay pou lajan oubyen ou fè lajan travay pou ou. Non, fò w travay, wi. Fò w konnen domèn nan, fò l toujou la. Yeah alèz, bon m pa pral rete sou yon moun ki ap travay, lesansyèl depi w pa abandone misyon w ou ka toujou travay, paske ou gen anpil moun pou ede, ou pa lakay ou. Non, ou ka fè toulede Blaze, ou ka fè tou, lè w fè toulede a e fòs ki pa w. M pa pral rete pou m pral di Diòzi kite rap oubyen Diòzi al travay dis dat, se pa sa. Lesansyèl, lesansyèl se ganye vi w, men sa ki enpòtan, lesansyèl se ganye vi w. Ou konprann? Depi w ganye vi w, sosyete a pa pral bezwen konnen. Sosyete a pa bezwen konnen èske w te vòlè, èske w te fè masisi, yo jis bezwen yon rezilta. Men si toutfwa ou ka fè l pwòp, pou sove dinite w, ou fè l. Ou konprann? Men travay, travay pa gen ankenn rapò avèk yon vi pwofesyonèl, yon antite, yon moun y ap mennen ki andeyò de anvlòp ki gen. Moun nan ka travay, paske m pral eksplike w. Talè, lè m te Ayiti, lè m te Ayiti, m te lan syans kontab. Ok. Lè 12 janvye pase m te nan twazyèm ane. Se si e sèten, si pa t gon 12 janvye ki te pase, m t ap fè yon karyè kontab. Paske papa m te gentan t ap travay lan Sogebank nenpòt 15, 20 tan. So ou wè m t ap yon bankye kanmenm. Ah, yeah, yeah. Papa m, e se youn nan rezon tou ki fè misye gentan di, a, al jis al pran syans kontab. Ou konprann sa m ap di w lan non? Men, èske w panse malgre m ta yon kontab, Ou panse m pa t ap toujou fè mizik, m pa t ap toujou, m pa t ap toujou ka afiche? Ou konprann? Gen anpil moun, anpil, anpil, anpil wo pèsonalite nan etchemay la k ap fè mizik, k ap travay. Rutshelle, Rutshelle se yon pwofesè, pandan l ap chante, li ap ansenye. Ou konprann? So, li pa kite domèn li, toujou bay moun tande yon bagay kan tanzantan. Vi pwofesyonèl la, vi pwofesyonèl la, paske ban m eksplike w, tout bagay se fè yon bagay ki pou mete ou lan yon somè. Yes sir. Pozitif. Depi w ka rantre lajan avè l, ou ka ede moun, ou ka enspire lòt moun avè l, li pa yon pwoblèm. E sa, se anpil nan nou ki vin fè anpil atis ap fè tonbe lan deriv la, paske nou degaje yon konplèks enferyorite, fè moun nan konnen depi l atis li pa ka travay. Non m pa ka di Daya pa ka travay non Blaze. Nou tèlman sòs, alèz, nou tèlman. Fòl travay men fòl pa dekouraje aprè pwojè a tou. Paske gen moun ki renmen sa lap fè a tou. Ou konprann mwen? M dakò avèw men moun ki renmen, ou menm a misye. Men talè, men anpil fwa moun ki renmen sa lap fè yo, se moun prèske anpil fwa ki konn pi pòv a 70 pousan se moun ki pi pòv. Tout sipò yo ka ba li se tande yo ka tandel. Men yo pa ka sipòte l, yo pa ka vin patisipe nan pwogram avè l. Èske w wè sa m ap di w lan? M pa pral antre nan lojik yon moun ki rive nan usa paske imajine w, tout atis, tout atis nan etchenmay, yo toujou mete nan tèt yo se usa pou vini. E pandansetan se nan usa karyè w pral gen yon gwo baryè devan l, pral gen yon gwo kadna, pral gen yon gwo kle, pral gen yon pakèt kesyon pou reponn. Paske se pa menm sosyete. La, si nèg la gen responsabilite oubyen si l vin gen responsabilite oubyen si l vini ak tout responsabilite l, li pa ka rete pou l baze sou mizik. Èske si mizik lan pa ka stream? Travay li vin travay la, fò l travay wi. Si mizik lan pa ka, talè, si mizik lan pa ka stream, si mizik lan pa ka afiche, kisa w vle l fè? Ou vle l monte sou entènèt la ap mande? Oubyen ou vle l fè lèd, ou di mwens ou vle li fè sa l te aprann nan pou l mete l an valè, pou l fonksyone, pou l viv? Imajine w, Router Rip se yon nèg ki fè penti, se yon nèg ki konn fè grafiti. Misye son reyalizatè li ye, misye son reyalis. Men kounya la ou vin jwenn li kounya la, li yon kote lan òganizasyon kote ke se mayo lap fè, ap pwente mayo. Ou pral di a Ruth vin la li vin bay lè blan. Non, li vin bay lè blan. Men pandan l bay lè blan an tou, li still ap travay lan domèn li. Non, sa son prensip li ye, sa son prensip. Lesansyèl se travay pou travay, paske menm lan Bib la l di sa, fò travay pou manje. Fò travay pou manje. Si w gon biznis, ou ouvè yon biznis, moun pa janm vin achte nan biznis lan. Ou ka toujou fèmen biznis lan, men lè w fèmen biznis lan, kisa w pral fè? Ou pral travay, ou pral chèche yon lòt. Yon lòt bagay pou fè. Ou konprann menn? So, li pa yon pwoblèm, moun nan ka toujou travay. Sa map di menn, ou konnen ou menm avèk D-Rozy menn, se nou 2 a m te plis renmen nan rap la menn, ou konprann mwen, so leson nou rive lwen mesye, pa dekouraje mesye much love menn, mesye nou se frè nou ye, kontinye travay la mesye, much love pou nou tout. Frèm, anpil lanmou man, anpil lanmou. Nou di mèsi a tout moun ki te rete, ki pat pèdi yon minit nan videyo sa, pou yo te tande Blaze One kòman ke l tap pale. E m byen kwè ke nou chak ki te rete nan videyo sa aprann yon bagay nan sa ke Blaze One tap di yo. Ebyen guys, moman an rive, nou pa ka rete twòp fòk nou ale. Tanpri, sonje abone pou pa rate nouvèl videyo map lage sou paj sa. Lè konsa wap rete konekte avèk Ti Blan Brezil, ou pap regrèt. So, tchaw tchaw guys, nap wè pou yon lòt videyo. Ti Blan.